Se pa ti gason sa ki t ap koze avè m nan? Genlè la l ap travay. Bonswa! Bonswa. Mwen menm ou ki vle madanm? Wi, ou menm m bezwen wi. Byen, lave men w avan ou vini jwenn mwen madanm. W ap kanpe 1 mèt de distans madanm. M bezwen rete lwen pou sa, ou gèlè bliye m. M bliye w wi. Oh, se mwen menm ou t ap koze ansanm avè lè m t al chache ti frè m nan nan baz kote w konn ye a. Koze avè w? Kilè madanm? Wi, ou t ap koze ansanm avè m bagay sa yo, m pa t janm wè w pou m te ba w repons. M te di w ekri m, ou gèlè te pran sa nan sans lan. M te di w ekri m, ou pa t janm ekri m. M nan sans mennaj. Ou menm wi? Wi. Sa w konnen pou fè a mennaj? A timoun ou ye? Nan mennaj la se pou m fè kay ba ou pou m. Ou fè twòp tan pou di m sa w ap di m nan. Ou pa konn ekri, ou lekòl, w a ekri sa w ap di m nan vre. M panse mwen te ka dakò vre men kowona deyò madanm, sa vle di rann mwen yon senp sèvis, al fè tès la pou wè si ou pa